Se yonn nan bagay ki koupe somèy mwen, ki fè m fache anpil etanke Ayisyen k ap viv isit Brezil. Lè m ap gade yè, Ayisyèn sa ki ap pase nan televizyon, kote y ap onore l tankou yon bon moun, e m konnen l pral gad videyo sa, sa pa gade m. M ap di sa m panse, m ap di sa m dwe di. Li menm, si gon bagay de bon l ka tire de sa m pral di nan videyo sa la a, l a pran l. Eskize m lasosyete pou jan m ap pale a. E si gen timoun k ap gad videyo sa tou, fò ti deplase yo. Ebyen dam sa a, se yon dam ki rete anwo a la a, nan yon ti zòn anwo a la a, ki ap travay ka yon moun. Yon Ayisyèn ki isi Brezil, l ap travay ka yon moun, moun nan gon timoun e li menm ki okipe timoun nan. Ozetazini yo rele moun sa yo babysitter, Ayiti yo rele yo bòn, isi a yo rele yo baba. Ebyen, l ap li tèlman byen pran swen timoun nan, men dam nan mari l ap travay nan televizyon. Kounya e fèt timoun nan epi mari a dwe fè yon sipriz pou jan l wè ke dam ki ap okipe timoun nan, Ayisyèn k ap okipe timoun nan trete timoun nan. Yo leve yo nan yon pwogram televizyon kote gen manman timoun nan, gen timoun nan epi gen Ayisyèn nan k ap travay. Tout kesyon yo poze timoun nan. Yo di timoun nan, kiyès ki fè kò w pi kontan nan kay la? Ba l yon ti bo. Timoun nan ale, li bo dam k ap travay la, Ayisyèn nan. Yo di l, kiyès ou pi renmen nan de moun sa yo k la a, ant manman w e dam k ap travay la? Moun ou pi renmen an, ba l yon ti bo. L ale, li bo dam k ap travay la, Ayisyèn nan. Yo di, kiyès ou ta renmen fè vi w avè l ou pa ta renmen li janm absan nan lavi w? L ale, li bo Ayisyèn nan, dam k ap travay la. Tout kesyon yo poze l de bon, de moun li ta renmen ret bò kote, de moun ki fè l plezi, de moun li renmen, li pa janm bo manman l yon fwa. Kounye a w ka poze tèt ou kesyon, ou di Smog, poukisa ou kòmanse videyo a konsa? Ou prezante dam nan tankou yon move moun. Ebyen Smog pral eksplike w. Men sa ki fè m mal la. Men sa ki manje zantray mwen an. Ou wè jan li sèvi avèk pitit patwòn li, li tèlman byen sèvi a timoun nan, timoun nan renmen l, ebyen li gen 3 timoun la, lè l pran yo a kalòt kout pye. Li gen 3 timoun la, lè l pran yo an kout, ou pa ka manman w ap joure manman pitit ou. Tchè! M te di nou eskize m wi, si gen timoun la mete l lwen. Pitit pa l yo l trete yo tankou chen. Yo pa gen valè nan zòn nan, y ap drivaye nan tout zòn nan moun pa respekte yo. Yo devan kay pòt tout vwazinay. E li menm lè l antre l pa jwenn yo de seri de gwo kalòt l ap ba yo. Pandansetan, pitit patwòn nan menm l ap ancheri l. Ou mèt rayi m oubyen rele m lajistis.